di, si mas 2025 la devan dwa nou Wanament lan, nan sousi pou n denonse kòripsyon avèk mechanste k ap taye banda nan nivo dwàn nan, avèk sitou direktè dwàn sa a ki se mesye Charles ak tout ekip li, tankou Chilè, tankou Mowo, k ap kase men malere malerèz pou anrichi tèt yo avèk politisyen. Fwa sa a, nou pa ka sipòte l ankò. Paske lè n konsidere kantite lajan y ap pran nan men nou, epi se pa lajan sa yo ekri nan papye bay nou. Lè n konsidere y ap pran 500 mil goud, 600 mil goud, jiska 1 milyon goud pou n kapab dedwane machandiz, e tribòdo y ap ban nou ap make 71 mil goud, 75 mil goud, nou di fwa sa a, Abraram di sètase. Lè n konsidere dwàn nan, li sal tankou peny ti dan, dwàn nan santi tankou depotwa. Pandansetan, Chilè, Mowo, direktè Chal, yo antann yo pou yo kapab fè gwo magogo lajan pou y al satisfè politisyen ki mete yo la nan depateman an. Lè n konsidere mizè n ap pase nou menm, Association des commerçants du Grand Nord, chak fwa y ap kase men nou isit, nou vire n al pase jis Beladè. Anben, direktè Charles voye bloke machin nou pou n ka tounen isit pou l kapab kontinye toupizi nou. Pou tout rezon sila yo a, jodi a, nou vini devan dwàn nan pou nou kapab mande, pou nou kapab mande Leta santral, pou n kapab mande Fritz Jean, pou n kapab mande CPT a, pou n kapab mande gouvèneman ayisyen an, rapido presto, prese prese, pou yo kapab retire Charles nan dwàn Wanament lan avèk tout ekip li pou enjerans, pou kòripsyon, pou vòl òganize ki genyen nan dwàn sa a. Se poutèt sa nou prezan la e nou voye yon piga ba li. Jodi a se tòkèt la. An verite, si Charles pa kite dwàn nan avèk tout ekip li nan jou k ap vini la yo, manman pitit pral mare vant. Si Charles pa kite dwàn nan nan jou k ap vini la yo, kisa asosyasyon an di? Si Charles pa kite, kisa k ap pase? Si Charles pa kite, kisa k ap pase? Si l pa kite, sa k ap pase? Ki moun k ap pran bwa kale? Charles, Chilè, Mowo ak tout lòt atoufè ki ansanm avèk li yo. Nou remèsye Lapolis Nasyonal Dayiti. Nou remèsye laprès, laprès pale, laprès an liy, laprès ekrit, laprès televize, avèk diferan medya sosyo k ap redifize aktivite an jodi a. Jan m di l lan, nan non Association des commerçants du Grand Nord, se yon debi, sa se kòmansman. An verite, finisman an p ap di menm si Charles pa kite depatman an, si Charles pa kite dwàn nan, si Charles pa demisyone, nou menm, n ap mande ankò yon fwa pou Leta santral revoke l.